Mwen menm ki te gon fanm nan kay, kounye a la, men la, sa se Sendomeng, men la, se menm Santo Domingo. Kounye a, chak jou m konn bay 500 peso, pou i fè manje nan kay la. I toujou di, oh, 500 peso pa ka fè manje. Kounye a la, i mete m deyò nan kay la, i di se kouran edmi. Jodi a, avè 500 peso, m prale nan Colmado a. Colmado a devan la. Santo Domingo m ye, 500 peso. Kounye a, m pral achte bagay. M ap wè si 500 peso ka fè manje oubyen si pa ka fè. Nou de ki te nan kay. Buenos días. Yo quiero hacer un blog. Una libra de pollo, un sazón líquido. ¿Eh? ¿Qué tiene ahí? Dame por 100 pesos de eso. You want some? Creo que ya. E sa m achte la. E, na di m kisa m pa achte, m pa achte pat tomat, m pa achte, e, nou di bagay la, sitwon, paske m ap mete vinèg, m ap fè avè vinèg. Ya, sácame la cuenta. Entonces ahí son 170, 180, 190, 215. 215? 215 goud. Achte pou 215 goud, ya. Estamos bien. Estamos sin luz. M achte yon kola, sa vann 30 goud isi. E isi a, vann chè konsa, wi. M pa ba nou 20 goud m achte. Men isi a, m ba yo 30 goud yo vann. Ok. Si se yon ti bouyon m ap fè, m ka mete salad. Jiske si m poko manje. A como la libra de esa vaina? 80. Yautía blanca. Ajá, yautía. Quiero media libra. Déjame ver si eso tiene media libra. Sa va, no sabe. 45 tiene. Ya, dame. Dale, Pablo, dale. No me apura a mí. 45. Kòm se yon ti bouyon w ap fè. 45. Men mwen krete. 5 goud. Mete nan pòch. Sa m pa achte paske m gen lay. Ja, fini. Ja, m ap fè manje a kounye a. M te di nou, ja, m rive nan kay la. Konnen se bagay gason. Gason ka vin nan kay la. Gade pou wè. Sa, m te lave blan, men bagay sa, fè nwa. Wè? Ok. Apre byen netwaye, m te di nou m gen bagay lakay la. M gen vinèg. M gen yon ti epis. Sa pou m mete nan vyann nan. Tande? Kounye a, n ap kontinye. M ap lave veso, m ap lave sa avan, apre sa m a lave veso. Bèl jan m te di nou an. Mwen pa fè l twò limen non, men m byen netwaye. Ok, kounye a, n ap pral e netwaye vyann nan, epi fè tout bagay. Sonje byen ke, ok, m pa depanse 5 dola ameriken. Wi, 5 dola ameriken. 300 goud se 5 dola ameriken. Ok, 300 goud, 5 dola ameriken. Pou m ap fè yon manje ki ka ban m jodi a a demen si Dye ve. Tande, n ap pati pou nou kòmanse manje a. Sa se vyann nou sot achte a pou 80 pèso. Nèg la di yo, se pa nan pwoje la, sa vle di kote yo vann poul la menm nan, se sa fè. Sa bagay sa yo se kòmsi an Ayiti yo di yo prèske se zari bay, m pa sipoze peye bagay sa chè non. Paske li pa gen poul, li pa gen poul sa li te sipoze banm li pi ba pri. Ou tande? N ap pati. Mwens ke 5 dola ameriken. Tande? Bay tout sa yo nèt mwens ke 5 dola ameriken. Sa m p ap sèvi ak tout. Kawòt la. M ap kite la dèyè pou demen si Dye vle. Ya, m sot kale sa, paske lè m t ap kale la, mwen t ap pran twòp tan. Ok. M mete kawòt la, paske bagay sa yo toujou difisil pou yo kwit. Si m sonje, m pa konnen konbyen nou t ap achte bannann sa yo. Gwo anpil, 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 anpil. Yo gwo. Pou 35 pèso. E yo te mèt te kole si se zòt bannann sa te konsa. Te kole konsa, menm 35 pèso. Ayiti yo t ap dekole. M pa gen 3 pye, se sa fè m pa mete telefòn nan. Li flou. Ok, nou wè? Ok, m ap mete sasonn nan. Mete sasonn nan. Ok. Sa gen flou konsa. Fò m fè ti stop li, m wè sa fè flou a. Ok, sa k sot fè flou a, m pa t klike sou objektif la. N ap mete sasonn. Mwen panse m pa te gen epis. Mwen ap mete yon grenn piman. Ok. Mete, m te ka pike e klabedous, bagay sa yo. Bagay sa yo la de, piske ou konnen avè w menm kenbe telefòn nan, m ap mete klabedous la. Bagay sa m pa konnen. Klou de jiwòf. Bagay konsa, ok. Mete, m pa bezwen mete anpil non. Bagay sa yo, si m pa pike oubyen si m pa pile yo, yo p ap ban m gou m bezwen an. Ok. E, ah, yon bagay tonbe. Kounye a, lay la, m pa gen pilon, m te ka achte bagay moulen, men m pa achte li paske sa gen plis avantaj, li gen pi bon gou, sa m konnen, sa m ap mete nan manje a. Ok. Mete lay, m ap, lè li kòmanse bouyi, m ap kraze lay la. Tann mwen fè ti stop. Ka mete lay la avèk ou wi, paske po lay la bon pou gaz. Sa fè m ap kite sa yo konsa, lè li kòmanse bouyi, m ka kraze lay la. Sa vle di li vin soti, li pa deranje nan anyen. Ok. Kounye a, vinèg ranplase sitwon. M pa fasil jwenn sitwon si m pa ale nan makèt. Epi, se sa fè m itilize bagay sa, vinèg pou vyann nan. Jis pou i bay sa asid. Men defwa bagay sa konn gen vye sant wi. Defwa, e pa tout lè non. Men kawòt la ap retire sant. Si ta anvi gen yon vye sant, kawòt la ap retire. Ok. La, la, m mete sa. La, m ap mete yon ti piman. Ti piman. Mete yon ti piman. M pa mete twòp piman. M konnen telefòn nan non, men. E, kisa k rete? Ok, magi. La, piske m pa bezwen pou sèl rantre nan vyann nan, m ap mete yon ti sèl tou. M konn mete magi sèlman, wi. Men defwa, gou m ap chache nan zo a, m konn pa jwenn li, se sa fè m ap mete yon ti sèl. Ok, m mete yon ti sèl. Sa bon. Nan, m ap mete magi. Kounye a, m ap fè yon ti poz videyo a, paske m ap melanje yo. Ok, sa se kote m mete vyann nan swe. Gade, m mete l swe. E nenpòt lè, nenpòt lè, kòmsi bagay sa bon, yon ti koulè m ap al chache ladan l, sa vle di lè w ap wè epis li ta sipoze gen an, m ap kite li tèlman swe byen, se lè sa l ap ban m ti koulè ke lè ou konn mete epis Ayiti nan manje a, se lè sa m ap jwenn ti koulè. Ok, nou ban kouvri, apre sa, lè li kòmanse bouyi, m ap montre nou kòman li ye. Sa se lè ti vyann nan vin ti ble. Kounya la, men kijan m ap prepare sa, m ap lave. Se sa m ap kale bannann nan pou m mete. N ap wè sa m ap fè a. Ok, kounya m fin rache bannann nan, piske dlo ap bouyi, m ap mete yo ladan. Se kòmsi se, wi, m brile. Kòmsi se yon bouyon m ap fè, men bouyon an ap tèlman pwès, se kòmsi se lè manman m fè manje. Apre sa, i konn ban m goute. Se konsa bannann nan ap sòti. Sa vle di, men i pa yon bouyon non. I pa yon bouyon non, men w ap wè kijan i sòti. Y ap sòti trè pwès. Wè koulè chodyè a gentan genyen. Yon bagay m sot lave kounya. Ok, m ap pase kiyè. Sa di, wè, ti bouyon an ap gen bon, bèl koulè, bon bagay, bon gou. Ap wè. Kounya la li, m fin mete tout bagay yo la. Kan li pare la, wè, yon chodyè bagay. Ki moun m ta ye? M ba fanm nan 500 pèso chak jou. Fanm nan di li pa ka fè manje. Gade, men 300 pèso m depanse la. Men rès 200 pèso ap rete pou demen si Dye ve. Kote m te ka fè tout ribanbèl sa a. Kounya la li, m gen lajan pou m bwè lèt. M gen lajan pou m bwè chokola. Ok, kounya se lè sa pare, m ap mete bagay ankò wi. La lè li prèske kuit, kounya m ap mete sa yo. Sa fè m kite yo e lè li prèske kuit pou m mete yo. Pase lè sa ap ba sa pi bon gou. Lè kòmsi e lè w ap separe la, se lè sa ou mete yo. E bay pi bon gou. Ok, timoun, m ap kite sa la. Timoun, men kisa manje a fè. Wè kijan m fè yon ti bouyon. Se kòmsi se lè manman m konn ap retire yo, li di pou m goute. Men tout chodyè manje k rete a. Wè, sa ki nan chodyè a fè, sa ki nan chodyè a rete 2 plat ankò. Yonn pou pita, epi si m pa ka manje, m ap manje lòt plat la demen maten. M ap manje sa. Gade pou nou wè, timoun. Mwens ke 5 dola ameriken. Antouka, n a di m si èske li nesesè pou m toujou gen yon fanm nan kay la oubyen èske m mèt viv konsa toujou? Pase gade pou wè, 5 dola ameriken, 300 pèso. Ayiti pa menm rive 300 pèso menm. N a di m.